Salut telespektatè, telespektatris, se atis paw la, frè Abichè. E nou prezan jodi a nan live la pou nou kapab e prezantew pwojè ke nou genyen e pandan ane a e rès karyè nou ankò. E nou pral pase yon bon ti tan avèw, m swete ou satisfè e wap akonpanye nou diran tout e pasaj nou ke nou gen poun pase. Pa bliye nou te gentan anonse ke ane 2024 la se yon ane ke nou pap fè bak. Sa vle di se yon ane ke nou pral travay anpil pou nou kapab satisfè e piblik nou an. Nou konnen piblik nou an renmen nou anpil. E nou te genyen pou nou travay sou yon nouvo pwojè ki titre Nou Bezwen Love. E pou anpil moun ki poko tande Nou Bezwen Love, se yon mizik ke nou konpoze pou mizisyen yo, pou atis yo, sitou atis evanjelik nou yo. Pa bliye nou nan yon sektè ki trè difisil, yon sektè e yo inyore nou, yo manke ban nou valè. E menm kote ou gen dwa mache legliz, e le pli souvan lè w ap fè yon aktivite, se pa moun legliz kote w ye a ki ba w valè. Sa vin koz yon atis evanjelik, yon mizisyen k ap jwe legliz, e pou l pwogrese, pou l avanse, li vin parèt trè trè difisil. Se youn nan rezon ki fè nou te ekri Nou Bezwen Love pou n kapab montre moun yo, pou n ka aprann moun yo ke atis nou yo se yo k pou ban nou valè. E se pa lòt kote, se pa lòt moun yo e ki pral ban nou valè. Pa bliye, lòt moun yo, tout valè yo ka ban nou se mande y ap mande pou nou vin jwenn yo. Sa vle di yo p ap janm ban nou valè pandan nou anndan. Men se nou menm ki nan sektè a ki pou ban nou valè. Se pou rezon sa ki fè nou soti nouvo mizik nou ki se Nou Bezwen Love ki sou chanèl nou ki se Frè Abichè. Ou kapab klike, ou moute sou YouTube, ou klike Frè Abichè, epi ou tit la se Nou Bezwen Love. Ou pral gade mizik, ou pral tande mizik la e pataje, like, epi kòmante, di nou sa w panse. Èske mizik la bon? Èske w satisfè de mizik la? Si gen bagay ki deranje w nan mizik la, ou kapab di l tou. Lè sa nou menm n ap fè plis efò. Pa bliye, nou te di w deja, ane sa nou te batize l kòm yon ane nou p ap fè bak. Sa vle di nou pral travay anpil pou fanatik nou yo. Nou gen de pwojè k ap vini, de pwojè ki an kou e ki ke n gen pou antre nan estidyo. Men pa bliye mwayen ekonomik yo pafwa fè tout pwojè yo pa ka vini an menm tan. Nou genyen e nou gen lòt pwojè, nou gen pwojè albòm, e nou gen menm pwojè videyo e ke nou genyen, n ap travay sou sa, pa bliye, Nou Bezwen Love, n ap travay sou yon pwojè videyo pou li, pou piblik nou an kapab jwenn yon videyo sou Nou Bezwen Love la. E nou gen de pwojè, pa bliye, n ap travay, nou toujou ap travay, n ap travay, nou se yon atis ki an aktivite, malgre moman yo difisil, men nou toujou vle fè efò pou nou satisfè piblik nou yo, pou piblik la toujou tande nou e pou nou ba li bon bon bagay. E kòm tout bagay gen yon fen, nou gen pou nou lèse nou, e nou trè kontan paske ou pral tande nou. Pa bliye frè Abichè, li pa sèl, li akonpanye avèk yon staff. Nou gen yon konseye nou ki se pastè Israël Louis Jean, e se li menm ki toujou la pou ban nou konsèy. E lè nou gen yon pwojè e nou vle travay, se bò kote l ke nou ale pou ban nou konsèy. Nou genyen yon sèvant e ki mache nan menm legliz ansanm avè nou, se youn nan moun ki nan staff nou, ki se sè Mani Metellus, e k ap sipòte nou nan tout pwojè nou yo, E chak lè nou bezwen travay, e menm nan o nivo mete vokal sou mizik yo, nou toujou, li toujou akonpanye nou e pou l kapab e pouse nou pi devan. Nou genyen madanm nou ki se twazyèm moun ki nan staff la, si ki se youn nan moun te ka di ki tèt pansan staff la paske se li menm ki toujou la, ki lè n gon bagay nou vle, lè nou vle aji, se li menm se li menm nou premye parèt devan l pou nou kapab prezante pwojè a, pou l kapab di n men sa l panse, men sa l panse, se madam Abichè Nancy Jules. E nou te kontan ansanm avè w, nou pwofite okazyon salye e Il Frèn ki se yon ki se yon gwo bout tonton mayestwo, e lè nou fin ekri tèks oubyen nou fin mete melodi, nou toujou bat pou n voye l ba li, pou l tande l, pou l ka di nou sa l panse, nou salye l tou. E li se yon chantè tou, li gen de pwojè e pou ane a tou, nou swete e Bondye akonpanye li nan tout sa ke l gen pou l fè. E pa bliye si w bezwen kontakte nou, e nou pral kite nimewo pa nou, nimewo WhatsApp nou e nimewo e apèl dirèk pou kapab kontakte nou. Pa bliye, atis la bezwen e sipò fanatik yo, li bezwen tou pwogram tou. Ou konprann? Li bezwen pwogram tou paske e bagay yo pa fasil. Jwe pwogram e nan sektè a li pa fasil. Se sa k fè, si w gen pwogram, si w di kote de Okap, Otrou, e ou Wanament, ou Fò Libète, ou Pòtoprens, kèlkeswa kote w ye Ayiti, ou kapab toujou envite nou pou nou kapab vin jwe pou ou e nou pare pou sa. Nou pare pou sa e w ap satisfè tou. Nimewo pa nou, se nimewo WhatsApp nou, ou ka jwenn nou lè w ekri nou, se 36 04 12 58. Sa se nimewo WhatsApp pa nou. Epi nimewo apèl dirèk ke ou ka rele nou, se 35 16 01 81. Nou kontan, nou te kontan ansanm avè w e nou swete ke ou pral pataje. Ou pral pataje, ou pral abòne e w ap like. Sa w ap fè anpil, anpil lòt moun tande ki pwojè nou pral, nou genyen pou ane 2024 la. Mèsi e mèsi ankò, m swete nou rekwaze yon lòt fwa ankò.